celiba! Leta pran responsabilite w! Aba seliba! Leta pran responsabilite w! Aba seliba! Leta pran responsabilite w! Mwen pa file, m ap file Leta, wi. Mwen file, m ap file Leta, wi. Mwen file, m ap file Leta, wi. Mwen file, m ap file Leta. Aba seliba! Leta pran responsabilite w! Aba seliba! Aba seliba! Leta pran responsabilite w! Ap gade a la, nou anfas manifestasyon ki nan Miragwàn, e ou sou radyo tele Tizo Haiti ofisyèl, e jounalis mwen la se Tizo. Ebyen, nou vin kouvri manifestasyon sa jodi a la, kote ekip selibatè pran lari pou mande Leta pran responsabilite yo pou yo kapab jere sitiyasyon an e ki malouk nan men yo la, paske yo di desanm nan pral rive, yo bezwen fanm, yo bezwen gason. Leta pran responsabilite w, aba seliba! Leta pran responsabilite w, aba seliba! Bonswa, bonswa. W ap gade a la, nou anfas manifestasyon an la. Pou Leta pran responsabilite l. Nou pa veye mwen, se pou fè mesaj la pase pou nou. Pale, pale, pale. Mwen panse Leta ayisyen ap gade n la. E poukisa jodi a nou pran lari a la? Nou pran lari a nou menm, paske nou bezwen fanm. Fò n gen fanm. Ok. Jenn gason ke nou ye, nou pa ka nan selibatè. Ok, m byen kontan nou tande sa li di a. E kòman fè ke gen tout fanm sa yo nan manifestasyon, gen tout gason sa yo? Non, nou pa bezwen fanm sa yo nou bezwen, pa fanm sa yo nou bezwen. Pa bezwen nèg sa yo. Jan n ap gade la la, menm medam yo ap di yo pa bezwen gason, gason ap di yo pa bezwen medam yo. Sa vle di ke se yon bagay grav. Anben, si w t ap bezwen yon fi, kiyès li t ap ye? Mwen menm m t ap bezwen Rutshelle, m t ap bezwen Blondine. E moun sa yo m bezwen mwen menm. Ok, ok, ben, e moun sa yo m kwè yo gen relasyon deja. Ah, yo kraze relasyon yo pou mwen. Oh, yo kraze relasyon yo pou mwen. Mèsi, nou pral pran yon lòt sitwayen, n ap gade sou radyo tele Tizo Haiti officiel. Nou pral pran yon dezyèm, n ap pran yon fi sèt fwa si. Bonswa madam, kòman ou rele? Bonswa, mwen rele Kimberly. Ok, Kimberly, mwen wè ekri nan pankat ou a, nou bezwen nèg tankou Carimi T-Vibe, men Carimi pa yon nèg. Wi, Carimi, nan Carimi w ap jwenn bon ti nèg, bon ti bagay. E nan Carimi m bezwen. Tèt chaje, mezanmi, bagay la grav la, bagay la malouk, n ap pran yon dezyèm moun, n ap pran yon dezyèm moun, avanse. E n ap gade madmwazèl sa ki make viv relasyon. Poukisa ou renmen relasyon konsa? Paske mwen viv yon relasyon. Bon. Tankou Kadilak m anvi antre nan relasyon lan. Bondye, bon, sa w ap di a Bedjine menm? A Bedjine m poko la pou Fò l ta kraze l. Kraze l pou antre nan relasyon. Kraze relasyon mwen m antre. Nou bezwen relasyon tou nou menm, oh oh. Ok, nou kwè n tande mezanmi, bagay la vrèman malouk. Timoun yo selibatè, yo bezwen moun nan vi yo. Ebyen se pa nenpòt moun non, gwo moun. E ou menm mesye, avanse, avanse. E poukisa ou pran responsabilite a? Jan m ap gade w la, ou se yon granmoun, men sa w bezwen nan relasyon? Monchè, mwa desanm nan pral parèt, fredi pral kokobe mwen, mwen bezwen yon fanm. Jèn medam sa yo k ap popilasyon avèk nou la, nou pa bezwen, mwen m pa bezwen youn ladan yo. Tèt chaje. Ou fin pale wi. Tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje. Paske yo pa respekte nou. Nou pa bezwen yo. Ok, nou pa bezwen yo. Jèn gason la, e ou menm kisa, ki revandikasyon ou menm? Mwen menm depi avanyè m pa jete yon dlo. Depi avanyè m pa jete yon dlo. Sa vle di m bezwen, pou di leta konsa, depi avanyè m pa jete yon dlo, pou fè m pale, zanmi. Sitwayen ki bezwen pale, gon sitwayen ki bezwen pale. E ki revandikasyon pa ou menm? M pa ladann mwen menm. Ekip se yon santi ki nan peyi. Nèg yo fò yo fout pran kòb yo tou. M pa nan bagay konsa. Nou peyi, m ap dòmi sou kabann epi m ap fè nan matla. Ki bagay konsa? M pa nan bagay konsa non mwen. M pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Mwen menm depi leta pa pran responsablite m ap foure yo. Se leta, leta pran responsablite, men revandikasyon tout moun pase. Jan la jounalis, wè, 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 m manke aba dòmi pou kò m. M pa ka dòmi pou kò m, m bezwen fanm pou m dòmi nan do m chak swa. Oh, tèt chaje, men si w t ap bezwen fanm, ki fanm li t ap ye la? M bezwen yon Rutshelle. Rutshelle tou? Tèt chaje. Zanmi, zanmi, e Rutshelle m vle. Bon, zanmi, zanmi, gen diskisyon nan manifestasyon an la. Gen diskisyon, avanse, mezanmi, gen diskisyon. Diskisyon pete nan manifestasyon an. Boutèy k ap tire, boutèy k ap tire. Aranje nou, aranje nou, aranje nou, boutèy k ap tire, boutèy. Boutèy mezanmi manifestasyon an la ki genlè kraze la mezanmi e pou kesyon bagay Rutshelle mezanmi nèg yo kap tire boutèy la Rutshelle ki koz. Ou te kontan pa vre? Abòne, like, kòmante, pataje. Konsa wap ede nou avanse avèk travay la. Love you guys.